Hello, byenvini sou chanèl YouTube Afali, Afali in Action. Welcome. Jodi a, mwen kontan la avèk nou yon lòt fwa ankò pou nou kab fè yon koze sou enpòtans sante mantal nan lavi nou. E n ap konsantre jodi a sou kòman stress, lè nou strese e nou pa jere li byen, kòman sa kab afekte nou, e non sèlman jodi a, e ka li rive nan koze sa n rele anxiety, ki anksyete, e yon kondisyon ke si w pa trete l, ou pa jere l, ki ka pote lòt twoub mantal. Donk, avèk anpil kè kontan, e jodi a nou genyen chans pou nou genyen avèk nou Katia Duvernay Douyon, ki ap pral pale avèk nou, e ansanm, n ap wè ke gen lòt manm kominote a ki la tou, ki antre nan dyalòg la, e nou menm ki koute sa nan YouTube lan, nou mande nou, nou kab fè kòmantè, nou kab di sa nou panse lè nou koute videyo a. Donk, bonswa ankò, e mwen ap pase lapawòl a Katia ki prale fasilite echanj yo. Dakò. Nan psychotherapy osi, ok? In addition to that, I'm as Pennsylvania and other states, New Jersey, I service as well. Generally, I see patients via telepsychiatry, so really, like, telehealth is my primary way of communicating with my clients, but if there is a need for face-to-face, I can also do that as well. I also work full-time for a couple of different organizations. One of them that really means a lot to me, I work for CPS, which is Children Protective Services, where I'm there to advocate for them as far as behavioral health is concerned, as it relates to their well-being. So I'm happy to be here today to really talk to each and every one of you and hear, in a fair exchange, and hear from you on how stress, right, life stressors, and we all have them, how life stressors, if we do not take care of them, if we do not handle them, can lead to anxiety, right? And believe it or not, 460,000 million Americans are living day to day with anxiety. What, 460,000? We'll talk more. I brought here also a questionnaire. The questionnaire is just very preliminary. It asks questions on a day to day, how you feeling, right? What causes worry, and how worried are you? And, you know, how often are you worried? And based on that, we come up with a score. And that score under the mental health Bible, is what I'm gonna call it, it determines us how anxious you are as an individual. Okay? Pa vre? We rarely have that. So, jodi a, we don't have a good insight. Nou, pafwa, nou konn pwoblèm nou, men nou pa konnen kijan pou nou chèche solisyon pou li. Paske kilti nou an, jan nou leve, se nenpòt sa k ap pase a, se pouse bourèt ou pi devan. Se being strong is all we know. Right or wrong? Yes. Ou pa vle sou moun konnen w al kay yon sikològ pou di misye fou. Exactement. Misye fou, wi. E pa kont, lòt nasyon yo, yo menm nenpòt ti pwoblèm, yo gentan ap rele, yo gentan ap vini. Nenpòt ti pwoblèm pitit yo gen, y ap rele, y ap vini. Te m di w yon bagay, se pwoblèm sa m gen lakay mwen avèk Alec wi. Nenpòt ti bagay, li rele al kay doktè, al kay sa, al kay nenpòt bagay. Donk, pwoblèm sa, mwen kòm di m sou lòt culture, we different from us. For me, men for him, jodi a, nenpòt ti pwoblèm, yo rele al kay doktè, nou menm. Men sa k rive lè nou di nenpòt ti pwoblèm nan, paske diferan jenerasyon yo, nou nan lòt kote nan mindset nou. E menm lè ke mwen t ap fè sèvis sou Our Mental Health Matters, e jenerasyon ki pi gran yo, nan twa premye yo, se jan n ap pale la. Men moun ki pli jèn yo, depi bonè yo kòmanse konsyan ke my self count, self care, self identity. Tandis ke nou menm, Nou grandi, se wè m wè m la, m pa konn kòman m fè la, epi m ap avanse. Nou pa konsyan. Depann yo pou depann de moun, de lòt moun, de lòt. Non, nou pa pale antre nou, wi. Nou estriktire yon fason pou nou, bon, tankou mwen menm, tankou mwen menm, m leve close avèk sè m yo, se vre, yo leve nou pou n depann de youn de lòt. So, pa sèlman depann, non, dekouvri tèt ou. Dekouvri ki moun ou ye. Lè ke, pa egzanp, nou rive nan yon kontèks ke tankou n ap, tankou ou vin evolye nan sèk pou ka konprann tèt ou an, gen yon seri de self questionnaire ke yo ba nou, nou menm kiltirèlman yo ba nou pwoblèm, paske nou pa abitye antre nan nou menm. Nou plis wè e kòman pou m konpòte m pou mwen kab reponn, adopte a sosyete a. Men nou pa menm konnen ke dimansyon pèsonèl la kote li ye. E se sa k fè ke lè nou di, tankou, n ap fè rankont sa yo, e sitou lè nou ansanm konsa li pli fasil, lè nou nan online li gon lòt dimansyon, se pou ka ede nou vin pran mo yo. Se pa gen blame, tout, e li bon pou, tankou menm nan nou menm ki eksprime nou deja, se sa, nou pa pral chanje du jour au lendemain. E nou menm ki ap fè travay la, nou menm tou nou vin pi konsyan kòman pou n veye kò nou, kòman pou n jere mantal nou. Se pa paske nou pa gen yon rezo, menm jan ke nou wè Katia di pitit li ale nan ski, kòman manman. Li di, ah, m swete tout bagay yo bon. Ou konprann? Men, nan jan ke nou vin konsyan tou, li ede w jere lè moman sa yo rive. Exactement. Ou konprann? E se rezon sa, You have to know what triggers your anxiety. E se rezon sa ki fè nou vin fè ti pale sa jodi a, se paske nou vle ke jan nou menm kòm pwofesyonèl nou reyalize ki sa trigger yo ye, ki sa, you know, ki jan nou genyen bon insight, sa k ap pase avè nou, se menm jan nou vle pou nou tout gen menm sans la tou. Se yon sans m santi ke pa devlope lakay nou kòm yon kilti, paske nou pa janm leve ladan l. Si nou pa leve ladan l, li difisil, pa twò difisil, but li pa fasil pou nou kòmanse panse konsa. Men li enpòtan. Bon, Katia, ou genlè fou. Lè ou te piti, mwen pè Moïse, ou al di yon granmoun, yon kalòt ou pran wi. Men se pa fou, se le pwoblèm. Non, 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 se yon fason di, yo pa t ap oze, he will not dare. He will not dare. Se yon kalòt ou pran wi. Kisa w ap vin rakonte m la a? Bon, bon manje. Enben, jiska prezan. Ou wè, moun nan, yon moun mwen te sipoze vini avè l, li yon konsa. M pa di l, m pa di l non, m pa di l non pwogram nan. Lè nou fè, nou vle plis moun ayisyen tande. Ok? Pa egzanp, ansanm avèk Katia e senk lòt zanmi, nou kòmanse yon pwogram sou sante mantal e ke n ap devlope ansanm. E tout lide an se pou nou wè kòman nou menm pou nou ede frè ak sè nou yo eksprime e konprann e sa yo ye nan tout sa n ap di la yo. E se sa k fè ke lè nou fè l an liy, virtual, nou, li pèmèt nou, gen moun ki Ayiti, nou fè l deja, Ayiti, nou gen Kanada, nou gen North Carolina, nou gen Virginia, nou gen London, nou gen toupatou. Paske nou vin konsyan. E m ta mande Francine, lè l rele m l'autre jour, lè Francine rele m l'autre jour, epi m di, Francine, nou gen tèl bagay n ap vini wi. Li di, woy! Woy! Mariz koze mantal sa. Di rès la pou kont ou. Di rès la pou kont ou paske ou te di m li. Sèt fwa si m ap travay nan New York Presbyterian Hospital, men m ap travay nan finance. Lopital la te gon sesyon li fè pandan 5 semèn de mental health. Lè m rive nan sesyon, m tèlman sezi. M pa t konnen ke pou mwen menm, nan panse pa m, mental health se yon moun ki fou. Ou fou, w ap kouri nan lari a, ou gen pwoblèm mantal. Men lè yo kòmanse pale de mental health, m di men, fò m fè plis rechèch, fò m ale plis. Mariz envite m kounye a chak jedi pou m monte. Chak mwa. Chak mwa. Lè jedi. Lè jedi pou m monte pou m ka tande plis, paske se bagay m ta renmen aprann plis de mental health. Men sa ki te frape mwen. Men sa ki te frape m nan, talè, ekout, pwoblèm ki fè m te wè mental health lan te ban m pwoblèm, m abite Manhattan, Upper West Side. M pral Brooklyn. Tan m rive nan Borough Hall. M wè gon advertising, yo mete yon ti pitit, epi m wè make mental health, epi yo bay des enfòmasyon. M di, oh, yon timoun piti konsa, pou ameriken di li gen pwoblèm mantal deja. Se sa m di, bon, fò m aprann plis. Se yon bagay ke m ta renmen konnen plis de mental health la. E se yon bagay ki m wè ki anpil nan kominote ayisyèn nan. Wi, depi lontan. Anpil, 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 anpil. E m ta renmen aprann plis de li. Avèk Mariz, avèk òganizasyon, m konnen ke m ap Wi. Ebyen se sa, paske se pou wè Frans rete Manhattan, sa w pa t menm atann ke m t ap fè jodi a. Men se jan l di m sa, li di Mariz, pou yon konesè tankou m, mwen wè mo a di mental health, m di ki pwoblèm moun yo a timoun yo. Li di, yon konesè tankou m kounye a mwen ap pale m de timoun, mental health, bagay sa deranje mwen. Mwen ri, m ri, m ri, lè l di m sa, m di, ah, m ap tann ou samdi si Dye vle. Men ou konnen fòs. Pa vre? Within you. Paske pafwa, kòm m di, we don't have good insight. Paske insight la, se yon bagay nou genyen avèk le tan. Se nou continuously, n ap travay sou li, nou vin reyalize kisa nou bezwen. So pafwa nou pa konnen egzakteman. Nou konnen n gen pwoblèm, men nou pa konn sa l ye. Nou wè n pa ka dòmi, wi, men fò nou vrèman kalkile poukisa n pa ka dòmi. Nou wè n pa ka manje, kisa, ou konprann, se kòmsa. Men scale la li menm, yon ti jan mete bagay yo devan pou di, oh, ok, sa ka, you know, it gives you a better avenue to explore, right? But when we look at anxiety, pa vre, anxiety is a natural emotional response. Pa vre, se yon emosyon, se yon emosyon ki vini apre yon enkyèt, pa vre, yon lè w pè. And it also causes physical changes. Pa vre, a lot of time anxiety can lead to high blood pressure. Pa vre, it can lead to diabetes, elevated heart rate, moun nan fè kè. Pa vre, kè l ap bat fò. All of these things are response from anxiety. Sometimes it lowers your immune system. Impacts immunity ou ki fè maladi ka antre sou ou. Fasil. Ou gon pwoblèm. Pa vre, konbyen fwa nou gon pwoblèm? Èske se yon sòt, li vin kon yon sòt de depresyon? Nou poko, li ka rive sa, wi. Men enkyèt la, ki strès la, strès la, ki koz enkyèt la, ka pote, ki ka desann immunity. Li ka ba w skip beat. Your heart is. Li fè kè w sote. Ou konnen lè nou di nou santi kè n sote, ou santi w pa bon, kè w sote. Yeah, skip beat. Right. I mean, pafwa tou gen chanjman lan kò nou ke nou pa, nou wè chanjman ap fèt, epi se apre n ap reyalize ke sa ka on reyaksyon de strès ansanm avèk anxiyete. Pa egzanp, n ap pèdi cheve nou. That's part of it too. Pa vre? Like, you know, losing your hair. You know, having different skin issues. Now, I got a question for you. Yes. It's a continuous anxiety. Se pa yon, you know, it's not something that lasts a few times a day or a few times a period. It's so continuous anxious. Then you get all these. Not necessarily. It's stress. Sometimes stress that doesn't even, that stress can lead to all of these things without even leading to the anxiety. No, my question is, is it, tankou la kounye a la, ou gen anxiety, epi ou kite sa la, epi m pa genyen ankò menm. Men sa w ap pale a, it's the anxiety that is continuous, you know, over the days. But anxiety an se repons. Se yon repons a yon bagay ke ou pa menm konn. Se sa k fè nou pale de stress lan. Se yon reyaksyon ki deklanche l pou ou. Èske l continuous oubyen tou li just yon temporary stuff and then that's it? Well, it depends if it's situational. Yeah. Some people, you know, they get anxious because they had an incident happen in a certain area. You know, people can be anxious without knowing it for a long time. They're anxious, but it is at the subconscious level. It stays there at the subconscious level. And then, se apre, vin di, oh, Frantz, don't analyze, don't overanalyze. But if Stay with I don't know, I'm trying to see where you guys are coming from. No, but stay with you. I'm inviting you to stay more with you. Okay. You, sa konn rive, lè m pran sa pou m di, analize nan jan Jan sometimes people, let's get back to me. Let's get back to you. Listen and get back to you. People do, but what do I do? Maryse. No, I don't, I'm not looking for an answer. I'm not looking for your answer. I'm not saying that just for you. I'm inviting all of us. Listen, people do, but what do I do? Let's bring it to me. And that's how you're going to process what is yours to process, not the person outside. Ou poko bezwen reponn kounye a, non? I'm using what you said to help to ask all of us. Stay with us. Lè m tande Katia di tèl bagay, li di tèl bagay de pitit li an la, epi pase nan tèt mwen, m panse tèl bagay, m di, oh, lè China t ap fè bungee jumping airplane nan, woy, lè m sonje sa, m sonje jou sa. Èske w wè sa m vle di w lan? I go back to me. Mwen tande sa l di an, mwen relate to it. It could have been a past, it could have been a present. Ki nan mwen menm. Relate it to you. Don't go out there to the people. And that's what we asking when we get together. But I'm gonna answer his question, you know, at a high level. So basically, lè w ap gade anxiety or stress, is it continuous? It all depends on the individual, right? Because we all have different resilience level. Avè nou tout, chak moun gen jan pa yo ke yo jere stress, epi chak moun gen diferan nivo, avè de rezistans. M ap mande mèt kesyon an. De rezistans. Pou bon ti tan sou tab la. M al ba w my personal experience. Se sa ke, she didn't get what I'm saying. When I was working, I was in charge of a $10 million project every year. Different projects. Could be 10, 15, 20 projects. Small, middle, and more or less $2, 3 million project. If you are at my in construction, you understand what those things mean. But m te konn genyen anxiety, I was not even aware of it because I was looking to perform. You anxiety, continuous anxiety, but m te vin devlope skip beat. Now, I retired right now. M pa gen sa ankò, m pa gen skip beat ankò ditou. You see the Right, so difference. that's situational. That's it. This is That's what I'm talking situational. about. So we talking Men about te kon situational. anxieties ki te continuous on a daily basis. Yeah. Ki kreye yon sitiyasyon And inside. And I bet you, si ou antre nan building, si ou antre nan building nan ankò epi yo ba w tout fèy papye yo, w ap gen skip beat. Ebyen, se sa. Probably, probably. Bon, Badge la. Katia, wè, li retounen a sa m di an. Yeah. Mwen di w go in and you gave the example. Exactly. Because you go with your case. Yes. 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 So see now, if now I give you your badge, your briefcase, I give you your same room, even before you start speaking with someone. Probably. If you really had situations that w ap kòmanse gen kè sote ankò. Probably most likely. Unless you, right? Unless you treated it before you left. Yeah, most likely. Yeah. So these are situations, pa vre? These are situational anxiety. I'm talking about We have inside. people who had an incident happen on the train. Now they have big anxiety to get on the train. Yes. But they need to because they have to go to work. Right? So, and when you answer these papers, when you do this questionnaire, it's not gonna be relative. Right? But this is day to day. But there are situations that causes anxiety that we don't even need to look at a scale because we know the anxiety exists. Yeah. We have, you know, and we can even go in our men who were in the service, right? Oh, yeah, yeah, 4th of July is a big day for them. Yeah. Right? Because they're hearing gunshots, so that's also post-traumatic, but it's an anxiety too. And there's people who live with anxiety because they were raised in an anxious home. I have a lot of my adolescents, they just have anxiety because their parents, their mother always has anxiety. That's why they leave the house early. Yeah, so they basically, they have anxiety. Why? Because they say, oh my God, it was always a thing. In the morning was anxiety, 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 anxiety. Now they were raised with it. This is all they know. So we don't need this for them to tell us. They already told you that they have anxiety because of their upbringing. And then we have other times anxiety stems from other comorbidities. Gen lòt pwoblèm, tankou moun nan ka gen pwoblèm medikal ki fè l anxious. Yeah. How is this gonna turn out? Kisa k pral pase m? Right? And then you have Sometimes people are overthinking, right? Which is obsessive thoughts. W ap panse bagay ou pa menm bezwen panse menm, ki vin kreye yon anxiety pou ou. Because you don't have the capacity, donk nou tout fèt avèk yon kapasite pou nou panse avèk yon nivo, men nou konnen ke gen yon kote ke nou, ok, nou pa bezwen al la, sa al twò lwen. Nou pa bezwen al twò lwen. Men genyen nan nou ki pa gen kapasite pou nou konnen nivo sa. Nou panse, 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 menm lè sa n ap panse a depase, nou kontinye panse, se sa ki, that causes worry, and this is where anxiety I wouldn't say capacity. I think you better use another word. We all have that capacity, but we're not aware of that capacity. Some people don't have it. When you have obsessive, when you have OCD, which is obsessive compulsive disorder, it's a disorder where you overthink. Well, and when you put it in behavior form, and that's another diagnosis, I'm just gonna answer him. Ou al lave men w tout lajounen. That's obsessive compulsive disorder. Ou lave men w jiskaske men w dechire. But when you're saying that, you're saying that something in genetics that It's not. Well, lè di pa gen kapasite a, di konsa ke Kapasite a pa, li pa, li pa Èske se yon bagay ki jenetik ke li ye, oubyen se yon bagay ke Sometimes they're not born with it. They're missing that part of their, you know, remember, is they're missing the capability to do so. Kapasite pou yo fè l la, yo manke l. It may be semantics, maybe there's another word, but what I'm trying to convey, se ke kote pou yo, jan pou yo ta ka jere l la, yo pa kapab. Ou ka di ni kapasite ni abilite. I would say ability. Abilite, yeah, abilite, yeah. Right? Abilite, So they don't have the ability to really, For now, for the time being, they don't have that ability to jere, pou jere sitiyasyon an obsesiv la. Petèt they can be trained. No self-control, no They can be, not able to they can be trained, depending on. It all depends. Some of it, it's so, you know, some of it, you know, along with therapy comes medication management. Yeah, right? They can be trained in medication management, therapy, ultimately, and they can overcome that. But ultimately, yeah. And So never give up on the human being. You can always No, of course. I mean, that's what I'm saying. It's not, you know, it's medication management as well training, as therapy. As training, therapy. Therapy. Yes. So, you know, just to answer your question, that there are so many different levels where, you know, people can cause anxiety based on obsessiveness, obsessive, you know, thinking Thought, obsessive thoughts, obsessive or thoughts. Thinking, thoughts, thinking, behaviors. It's all obsessive. Li depase, li fè yo vin gen yon sòt de anxiety. Donk, moun nan ka di, oh, m pa pran highway a, paske si m pran highway a, ka pral gon aksidan, m ka nan mitan aksidan. Like, you're overthinking, right? I mean, it can happen. It's like they're expecting the worst. But, right, so they can happen. So, but you understand, so that's it. And as I was saying earlier, globally, 264 million, okay, people live with anxiety disorder. Okay, 264 million ap viv avèk anxiety. Is it Americans or over the world? Globally. Globally. Okay? And ultimately, in the Haitian community, anxiety perceived through nou menm, lè nou gen anxiety, li vin an fòm de tèt fè mal, vant fè mal, ok, pafwa nou konn gen dyare, nou pran tout bagay sa yo, se jan ke nou menm pafwa nou eksprime stress, the stress that we have in the anxiety. Right. Okay, any feedback? Nou pa gen kesyon, nou pa gen feedback, men Frantz la k ap ba nou tout feedback sa yo. M te di Marie, m t ap pran kòl nan, wi. M te di Marie sa, pa kite m vini paske m ap pran kòl nan. Non, pa gen pwoblèm ditou, of course. Ou eseye tout, ou ede nou tout pale. So, gen, yes. Gen yon common, Non. Ou mèt pale. Ou mèt pale, wi. Okay. Some of the common triggers ki ka pote stress lakay nou ke nou pa menm reyalize, sometimes it's a new culture. Nou gon pakèt fanmi nou ki soti Ayiti, lè yo vin isi, anpil stress, yo gen anxiety. Oh, oh. Paske se yon new culture, yon new langaj. An palan de sa, Yo soti nan stress. Yo soti nan, an palan de sa, lè m fèk antre isi, m manke fou. M manke bon jan fou. M pa janm di manman m sa. Bon jan fou. Wi, m pa janm di manman m sa. Gen fèk fou. Bon, se premye fwa m ap rakonte l piblik la. The culture shock was so much for me. I was losing my mind. Epi se yon pwofesè ki ban m yon liv, m pa janm bliye liv sa, petèt nou pa kite. Death and Birth of Meaning. Death and Birth of Meaning. M te pran kou sosyoloji, sosyoloji 101. Se lè m vin li liv sa, epi liv sa vin ap pale m kijan pou m vin gen sans. Paske lè m antre isi, se te yon lòt meaning ki te gen avèk sa m te gen ann Ayiti. So m vin fasone yon apremidi, wi. Epi m travay, m travay, m travay, m travay tèt mwen. Epi then, nou jwenn ekilibre an. It was what you just said. Of course, yes. A very So that's a big culture, yes, culture, yeah. shock. I think, So new culture, new language, barriers, and I think most of us are Of course. culture shock. Yep. Because we come from a different Different culture and But nou mete culture, how they do things here is totally different. But let me ask you a question. Most of us. De kilti la. M ap gade yon seri de paran ki pèdi kontwòl timoun yo. Èske se strès peyi an oubyen èske se strès yo gen nan kay la? Paske timoun yo pa vle pa tande paran. Jenerasyon sa m wè la, jenerasyon sa m wè la nan public school yo pa tande paran. Premyèman, timoun nan se li k ap tradui pou manman. Li di manman sa l vle tande. Timoun nan bezwen nan yon sosyete li menm pou lekòl la aksepte l. Li pa vle tande ni papa l ni manman l. Li pli vit pito rele polis pou yo. Èske se, ou panse ke se strès sa ki genyen nan fanmi ke nou gen la kounye an? I mean, sa ka fè pati de li, definitivman, men m pa kwè ke sa se platfòm nan. M panse ke, you know, a lot of times, the important is, you know, is the discipline. Pa vre, se disiplin ke paran enpoze, the discipline that they have. Ou pa panse ke se yon pwoblèm de langaj? Well, sa depann, paske se pa tout fwaye ki gen pwoblèm langaj la. Epi kwa tou genyen fwaye ki gen pwoblèm langaj la, timoun yo byen soti. M pral ba w yon egzanp. Paske I want to give an example. Egzanp mwen pral ba ou an, li sòti depi an Ayiti a timoun nan. Lè m, se yon fanmi ke m konnen isi, se m byen avèk yo. Men, m te byen a papa a. Men papa pa janm di m si l genyen yon premye pitit. M toujou konnen l gen de timoun, manman timoun yo fè nervous breakdown, li kay frè, eksetera. Men se yon jou lè m ap pale avèk li nan telefòn, epi pòt li ouvri, l al frape, Brooklyn abite, epi pòt lan frape, epi lè l retounen nan telefòn nan, vwa l chanje. M di, ki moun, ki moun ki nan tele, ki moun? Li pa vle di m. Se mwen menm ki di l. Se si w gen yon pitit, petèt si se yon gason l ka nan prizon, si se yon tifi l ka ansent. A jèn aj, se lè sa l di l gen yon pitit gason. Pitit gason an te nan geng. Li nan geng, y arete l. Y arete li, but m pa t ko konn tout istwa la. Se lè m vin antre mwen menm nan istwa la m vin konprann. Lè yo pran, lè ti gason an te fè kisa, yo te arete l, li te gen 15 an, li pral gen 16 an, papa ba l yon gwo kòb, jij lan seal dokiman, I mean dosye a pou l pa deyò. Li vin, li nan gang, se lè sa m vin aprann sa k rele gang. Li te nan Crip. But lakay li pa t genyen yon amour, pa t gen yon love. Papa te marye avèk yon dam, dam nan te montre l amour, epi dam nan vin mouri. Li lost. So l al nan gang nan. Y arete l. Li te sipoze retounen, l ale, kounye a l tounen back, li pral nan kot. Lè l rive nan kot lan, m t ale avèk li. Lè m ale, parole officer a di si tout moun te gen yon moun kankou m, li t ap bagay. Sa k pase, li fè 1 an prizon. M t al wè l nan Rikers Island. Men m potko konn istwa lan. Se li menm, menm m vin build yon relationship avèk li. Ki laj li? 18 ans. M di you young, vi w ka chanje. W ap, pou m vin la, w ap ban m diplòm high school la. M di m pa ka vini lasemèn ankò but si se dimanch ou gen vizit, m ap vini apre lamès. Samdi m ap vini. Yes, li vin ban mwen, nou vin gran, nou vin close. Sa k pase? Il paraît que manman n, se swa manman n te bòn kay moun yo, oubyen timoun ki te rete a moun yo, epi papa l ansent manman n. Yo pa di l. Ok. Talè. Well, n ap kontinye, men sa m vle di nan, ou, menm si w pa fin bay rès la, sa m vle di nan sa ke n ap fè la pou nou ratrape nou, lè nou on moun, nou pa konn istwa moun nan. E se sa k fè lè n ap pale de sante mantal, we go back. Èske sa fè, e sa m pral mande l, èske l fè pati tou de sante, de mental health? So, Se sa m vle story a gen de twa pati. So, premye pati ou te poze a, se ke, èske le fèt ke paran, se paran ki imigran, èske sa fè timoun yo leve jan yo leve a? Yes. Èske nan ka sa, manman papa pa t pale anglè? Non, papa is well educated. Se manti a yo ba li a. Kiyès ki bay manti a? Yo ba l yon manti, misye pa t janm konn kiyès ki manman l. L ap rele matant li, li wè papa l ap, moun ki yo di ki manman l nan. So sa, ok, so tann yon ti moman. So premye pati a se ke, so, Paske matant lan pa pale. Story a reponn premye kesyon an. Ok, premye kesyon se ke se pa espesyalman, se pa espesyalman ke paske timoun nan leve lan fwaye ki pa gen, timoun yo pa pale anglè, ke timoun nan ap leve avèk pwoblèm sante mantal. Issues. Ok? Not necessarily. Paske moun, culture has no, you know, if you have good culture within your home and you have good discipline, it has no language. Ok. Pa vre? Paske ou ka bezwen èd pale deyò, but in your home, But e si ou gon broken home? I mean, that's, Yes, right. So that's the second question. Yes. So now the first question is culture and barriers does not, you know, as a matter of fact, pafwa timoun nan li menm li itilize sa kòm yon avenue pou l pi strong. Paske li wè tout jan manman papa l batay, manman papa l pa gen langaj. It can go both ways. Yeah, manman, right. So, sa m di w, pafwa timoun nan ka itilize sa pou l di ke manman papa batay pou li yo, moun yo pa t gen langaj, paske m wè anpil, I'm gonna take the Hispanic population, a lot of them, you know, some of them, they don't realize, men gen anpil ladan yo ki reyalize, timoun nan vini, yo vin attorney, they become physician, paske yo wè ki jan paran te soufri. So I think that menm si environment lan matter, but too often, donk ou istwa on moun, li toujou sèvi kòm, you know, it always plays a role on how you live your life, or how you become. So, le fait que timoun sa te gon manti lan vi l ke l pa t konn kiyès manman l te ye, papa l te ye, whatever the case may be, there's a sense of abandonment. Like, li santi gon kote ke yon abandonman. So, pafwa, lè timoun sa yo santi ke yo abandone, y al chèche koneksyon move kote. Se konsa ou toujou tande, pafwa, a lot of stories ke m tande avèk popilasyon ke m sèvi timoun yo, se ke, oh, manman m te, I'm just using example, manman m ak papa m were drug addicts, se granmè m ki te elve m, lè granmè m mouri m pran lari. But, Ok? Si m konprann byen kesyon ke l adrese a, pwoblèm mantal ke li genyen tèt ti gason an, èske. Oh, li make it, li make it. Non, non, m konnen li make it. Li fè koreksyon an. Li fè koreksyon an. Èske se yon bagay ki sot nan fanmi an, Sa soti nan fanmi l. Oubyen li soti nan kilti an jeneral la, nan anviwònman ke l ap viv la, ki soti nan kilti an jeneral. Paske se yon manti, yo ba l manti an. Sa sot nan fanmi an, this is why I'm saying the upbringing. Yes. So, I'm not analyzing. Men li pa jeneralize. So, upbringing, jan li leve, paske nou pa gen ase history, right, to say, you know, se fanmi an, se the upbringing, there was a disconnect, gen yon kote ke there was a betrayal, right, that led to abandonment, that's causing him to have been felt to, ki vin prezante yon abandonment lakay timoun nan. So you saying that the upbringing can create Men, ekout, ekout. Gen, Your upbringing, absolutely. Yes. Your upbringing can absolutely bring it, absolutely. A lot of the, when I am dealing, when I am interacting with any age, I always say, one of the questions we ask is the history. How did you grow up? Yeah. And you'd be surprised, and we make it open-ended question. How did you grow up? And they'll tell you. People reveal a lot. I grew up in a home where, you know, my mom only. I never met my dad. We were, you know, all, I grew up in an abusive home. I grew up seeing this. I grew up seeing that. And a lot of time when you hear why they are seeking help, you can make a connection. There is some way of a connection with how they grew up. Upbringing. For example, I'm gonna use something very light to make it one moment. I have one of my clients, she has an eating disorder. And originally she's from another third world country, you know, like, I think Turkey or something. And she said when she came here, she came here with five siblings and her mother, and they were eating, they had like one can of beans for dinner, nights overnight. So now she eats everything. Yeah, catching up. Yeah. Right? So I'm just showing you, se konsa l te elve, so li te gen pwoblèm manje, li di, now that's all I do. She said, I buy food, I work, I eat everything. Because there's an eating disorder because she was always fighting. She said when she went to school in school age, se lè sa l ap manje asyèt, l ap manje manje ke yo ba li, because you know in school, public se yo give you food, li fin manje pa l la, epi tout rès pa timoun nan, pa moun sa pa jwenn lakay li. So li pa janm gen kontwòl. So now, as an adult, Ayisyen fè gen eksperyans sa tou, sèten Ayisyen. She has, yeah, as an adult, she has an eating disorder. So there's always a connection. Yeah. Whether we know it, pafwa nou pa menm ka fè koneksyon pou tèt pa nou because it's bigger than us. Tèlman gen koneksyon nan, paske nou wè nan konvèsasyon an, nou wè konbyen chapit n ap touche. E youn nan bagay ki parèt lè ou fè history pou kominote pa nou an, ou jwenn anpil jèn, anpil timoun ke paran te kite an Ayiti lè yo te piti, avèk matant oubyen grann, etc. Yo rantre isi, e ki vin gen pwoblèm abandonment, yo gen pwoblèm trust, yo pa fè moun konfyans. Se pa, konsi, lè m pran sa kòm egzanp, se tout sa toujou lè nou di ke nou envite moun a chita avèk yon terapis, avèk yon counselor, se pou nou ka retire tout, e soulve tout istwa sa yo pou ede moun nan avanse pou l gon gerizon, pou l viv vi li. Paske lè nou wè tankou wè sa Francine sot di an, on timoun ansent nan kay, epi se yon ti fi li ye, epi Frantz se frè li, yo di e pitit Frantz. Donk sa deja kreye yon pwoblèm, paske li akseptab ke ti gason an ka fè pitit lan, men pitit fi an pa ka ansent. Ou konprann? Konsi tout istwa sa yo. So nou gen anpil bagay nan istwa nou, istwa fanmi ki prezante, pa pou, e se pa nesesèman pou blame ni manman ni papa ni timoun non, yo rive. E di fèt ke yo rive, yo kreye yon sitiyasyon. But the question is, since you guys are mental health, but on a personal basis, I am myself, okay? The question, how do you solve these problems? So we're gonna get to that solution. But one other thing is sometimes the abandonment is for the betterment of the, you know, of the child. Men timoun nan pa, Pa wè but li konsa, still wi. Kreye yon pwoblèm, li still traumatic. Pafwa, anpil lan kilti pa nou, ni lòt kilti third world country yo, anpil fwa manman ak papa kite peyi a, yo vin chèche yon better, you know, better life. Men yo panse se yon bon bagay ke y ap fè paske yo ka voye kòb pou timoun nan al lekòl, yo ka voye kòb pou timoun nan, you know, take care timoun nan, men pafwa timoun nan pase yon pakèt mizè. Se pa, you know, a lot of, you know, abuse, a lot of things happen. Mental abuse, physical abuse happen. Timoun nan pa pale. Sexual abuse. A lot of Bon, it. men, gen yon pafwa nan kominote ayisyèn nan, that you guys probably are aware of, manman ou papa ou pati, ou sa rive m tou. Wi, wi. Ou ret kay yon matant, manman ou voye kòb pou ba w manje, matant ou pa ba w manje. Wi, wi. Matant lan bwè ji l bò dlo. Yeah, and you have a lot, Donk tout sa, sa n ap di w la, sa n ap di w la yo, yo afekte w. Men si antre vin jwenn manman w, w ap toujou gon bagay nan kè w, even though w konnen ke, e pa, ou pa sipoze. Men anpil fwa m wè ke anpil nan pasyan ke m genyen yo genyen. Even though yo konnen ke se te pou yon rezon. Manman te vwayaje. Yeah, men le fèt ke yo si tèlman pase, yo poko ka wè kote yo ka padone. Yeah, that's So kijan w solve that? I'm keeping your question. There's different, hold on, because he asked, how do you resolve that? Yes. This is through therapy. That's what we're doing So now. No, this is not therapy. This is group, this To is me, it's a group therapy too. This is awareness. This is awareness. Yes. This is awareness. Therapy, you need time. Therapy. Ultimately, yon bagay konsa, donk sa depann de, si timoun nan endure a lot of trauma, there's trauma-based therapy. Yes. Pa vre? Lè bagay la, si trauma-based therapy, se vrèman, se kote yo gon moun k ap ede yo retounen sou sa k pase a. Wi. Paske tout tan w pa retounen sou sa k pase a, pou mete l nan You have to process it. You have to put it in perspective. Yeah. So you can put it aside, so you can move forward. Yeah. There's different type of therapy. There's also EMDR. EMDR se yon type of therapy ki ede w, I don't know how you say it in Creole, you desensitize. Katia, Right? Jiska prezan, m poko padone matant mwen. Donk, No, no, that's it. No, no, but you see, Vance, no, we laughing, but that's the idea we saying. Èske w te pran terapi? Èske w te pran terapi? M fè terapi a. On matant ki ap fè yon timoun pase mizè l ap enève w. Oh wi. Pa vre, w ap santi w on jan. L ap sonje. So immediately it's gonna take you back. M ap sonje premye janvye. Yo ban m soup. Ki laj mwen? 14 an, 15 an, m ap jwe foutbòl, epi soup la sèlman pou jounen an. M di, sa mwen di, m grangou! Se apre m konnen manman m voye kòb. Yo te ka Yo pa ban m 5, yo pa ban m 5 non. You see, so these are all, so this is perfect example, right? How our upbringing, sa k pase nan vi nou, li fè pati de kiyès nou ye jodi a. E menm si ke nou nan yon lòt vi, nou gen yon, nou, we were able to circumvent, nan sans ke nou reyalize life goal nou, but sa k te pase a toujou la. Wi. Ou pa kab efase. Sitou pa egzanp, lè w ap fè yon meditasyon, pafwa nan men pa si w medite, mwen m fè li regilyèman, epi monchè, gon seri de evènman k ap vin nan tèt ou, w ap mande, kote yo soti? Kote yo te la? Gon seri de bagay, ou di, oh, ou pa konnen, e jodi an, li toujou la. Li la, wi. Li toujou la. Li la, men kòman w wè l jodi a? Men, right, men kòman w wè l jodi a? Kòman w santi w? Trajik. Paske gen moun gen bagay nan tèt yo ki vrèman trajik, epi yo menm, yo pa gen opportunity pou yo fè meditation. So yo viv avè l. So gen yon saying ki di hurt people hurt people. Sa vle di ke yo menm ki te pase nan sa, yo pa janm yon bon moun pou tèt pa yo. Yes. Sitou bouwo prizonye yo. It's, you know, hurt people hurt people. So lè gen anpil moun ou wè ki toujou fache, ki toujou moun kòlè, ki toujou move, se paske yo pa konnen kijan story yo, kijan life story yo te ye. They have to move to the love scale. But sometimes they can't do it by themselves. It takes, you know, pafwa moun nan pa ka fè l pou kont li. Se sa m ap, se poutèt jodi a, se pou montre nou enpòtans sante mantal. E nou menm, kòm yon kilti, yon race, nou vrèman, nou soufri paske nou, anpil ladan nou pa kwè ladan. Wi, men fò w pa admèt tou, lè mesye mastè yo, yo pa t pèmèt nou tou pou nou te ka eksprime tèt ou, paske si w eksprime tèt ou, se yon santans de mò l te ye. Okay, but even now, that goes to the generation, to Absolutely, generation. But even now, I feel that nou menm ki paran edike, m still gen anpil pwoblèm avèk paran, avèk timoun yo ki bezwen èd la. Gen paran tou. Gen anpil paran ki pa kwè ladan, gen anpil. Bon, gon bagay ki rive. Gon bagay mwen ta pral di, eskize m. M gen plizyè kesyon ki pase. On bagay ke nou t ap di, ke sou afè de paran e familyal, pa egzanp, fason timoun nan leve, on seri de bagay konsa. M sonje lè m kòmanse gen timoun, gen pitit, e manman m te di m, li di konsa ke nou tou de pa ka fache ansanm. Si papa a fache, ou menm, fè yon ti bese. Paske nou tou de, si nou tou de fache, sa timoun nan te, ou konprann sa m di w, sa timoun nan pral fè. Li pa gen yon sipò. Ou konprann sa m di w? So, sa de, se fason ke ou leve timoun nan, li enpòtan tou. Ou konprann? Li enpòtan paske li enpòtan pou mantal timoun nan. Pou mantal balans li. Pou fè balans lan, egzakteman. Paske, vrèman vre, si nou tou de fache, e alò ke timoun nan se yon timoun li ye. Li pa menm rann li kont de sa l fè a, yon seri de bagay konsa. So, kounye a la, talè, si nou rete fache tou, talè li pral mache, l al yon lòt kote. Ou konprann? Li enpòtan pou balans lan fèt. Wi, se trè enpòtan pou balans lan fèt. Epi, se, anpil fwa, nou menm kòm, lè m di nou menm nan, se plis yon paran ki plizoumwen edike, ki konprann enpòtans, ki ta sipoze konprann sante mantal. Paske nou menm, lè nou t ap grandi, paran nou pa t konprann li. Men se nou menm fò nou eseye konprann li pou timoun nou yo. Men jiska prezan, se sa k fè mwen menm li enpòtan pou mwen, m mèt pran samdi, m mèt pran dimanch, mwen m mèt pran tout pou m pale de li. Paske m vle pou m wè yon chanjman nan kominote nou an. Paske m wè ke nou pèdi anpil opòtinite pou sa. Pou m ba nou egzanp, gen anpil timoun ki bezwen èd, ki genyen, sa se yon lòt diagnosis ki gen attention deficit disorder. ki yon maladi ke timoun nan pa ka, pafwa pa ka chonje, li pa ka prete atansyon lekòl, li pa ka chita sou chèz la. Lè lekòl la ap rele, lè lekòl la ap rele paran, paran se lè li bat li, li bat li. Yeah, li bat li. Li pa reyalize ke timoun se yon pwoblèm ke l genyen pou l ede timoun nan jwenn èd. Epi menm lè lekòl la di ke se sa l genyen, paran an refize. Se goumen au jour le jour. Men pwoblèm ki vin, tann yon ti moman, tann mwen fè. Men pwoblèm ki vin genyen an, se ke lòt nasyon yo ki genyen menm pwoblèm nan, yo pran rekòmandasyon an, yo fè sa pou yo fè a timoun nan, yo ba l terapi, si pou yo ba l medikaman yo ba li, e pa tout tan medikaman an required, men pafwa timoun nan nan yon staj ke medikaman an chanje timoun nan night and day. Paske se pa pwoblèm aprann timoun nan genyen, men li gon pwoblèm ki impulsivity, ki prevent li pa ka pran enfòmasyon an lè tout moun, lè tout moun ap pran. So, avèk sa, li miss the information. Take that as a note for you as a mental person. Gen anpil nèg, Pè Moïse ka di l, lè nou te lekòl. Pè Moïse ap ba nou anpil. Non, paske mwen ak Pè Moïse se menm, Pa gen estrès. Non, non, se menm jenerasyon ke nou ye. Nou fèt nan menm vil. Pa gen estrès menm, paske l dòmi, li pa gen. Nou fèt nan menm vil, nou fèt 10 jou apart nan menm ane. Wè, mwen ak Pè Moïse, menm jenerasyon. Yes, se marasa. Marasa. Pè Moïse kapab di w. Sa n ap di attention deficit disorder isi, n ap diagnose timoun, n ap bay medikaman, ap voye nan terapi. Majorite nèg ki te nan klas nou an Ayiti, yo se sa yo te ye. Yo kite yo grandi konsa, yo lekòl, tout nèg an majorite a yo vin fè, kòman sa kwa, responsible adults, enjenyè, doktè, carpenter, elektrisyen, san medikaman, yo vin nòmal, tankou tout moun, tankou isi, se medikaman ba ou. Ba modèl, non, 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 non. Men m kontan ou kòmanse statement lan, jan w kòmanse l la. Ou di tout nèg lan klas la. Majorite. Majorite. Sa vle di ke si majorite konsa, ou lan beyatitid ou. Men si ke w lan klas, se de timoun ki konsa, pa vre? Ou menm avèk yon lòt, ou se sèl ou youn ki konsa, tout lòt yo ap byen pèfòme. Non, li gen dwa. So sa k ap pase? The system. No, the system, the system may not be for him. He's supposed to be in another system. Non, ok? Men sa k konn pase. Paske pa bliye ke edikasyon ba ou a, yo se yon bagay ba ou, Non, ou konn sa k pase? yon mold, yo mete tout moun ki pa, ki pa, ki pa, ki pa. Gon seri de bagay nou pa kwè ladan. Ou konn sa m di w, pa egzanp, yon timoun tibilan, it's okay. Non, m pral ba ou ti gason pa m. Non, li ka non, non, m pral ba ou, non, non, m pral ba ou. Lè l ap krache sou pwofesè a, l ap bay pwofesè a kout pye. Non, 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 This is, sa e pa tibilan ankò. Li pa, se yon pwoblèm li genyen. Non. This is called aggression. Non, non, te an Ayiti, non, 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 you talk about human beings, okay? You talk about human beings and systems in the human beings. Gen sistèm, pa egzanp, tankou isi, yo mete w nan label, y ap ba w ti gason m nan. Premye gason, Pè Moyiz konnen li, Pè Moyiz konnen l. E li la, Pè Moyiz dòmi lakay la, li wè misye. Ou, non, se pa, se Alex ki te konnen. Pa Alex, Patrice. Patrice, m konnen l. Patrice fèt, depi l piti, y ap di m konsa ke pou m ba l medikaman, pou m, ke misye dezòd. M pa janm ba li. Dezòd. Non, m ap ba l. Non, tande. Yo di, di tout label sa yo, m pa janm okipe yo. Pafwa yo ouvè, yo ouvè. Non, non, m pa janm okipe yo. Misye leve, kounye a la, se nèg ki pi dousman ka genyen, bon, gen di li fè ti bagay li, li dousman, li gen dwa vin la ou pa menm wè l menm, li fè, gen moun menm ki panse li pa t ap janm aprann lekòl. Li fè katran kolèj li, li gen degre l nan kolèj, pandansetan yo te di l, li te di l yon seri bagay ke l pa ka fè. Ok, so let me just answer. Yeah, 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 yeah. Yon ti moman. Atann. Fò nou fè atansyon lè n ap pale de ADHD, aprann avèk performing. Like, this is totally different. Yeah. On timoun ka bright, A student, and they have ADHD. ADHD stands for attention deficit, si ti H la ladan se hyperactivity disorder. Disorder. Right? So attention deficit is because, remember, central nervous system ou, pa vre, li genyen is what's responsible for your executive functioning. Executive function you, that's what's responsible for For everything, for your attention, for your memory, for your ability to multitask, for your vigilance, pou ka kenbe atansyon an, impulsivity. So, on timoun, ke, se pa tout timoun, pafwa yo di w, yes, timoun ka gen, ADHD is on a spectrum. Sa vle di ke timoun nan ka gen mild, ou ka fè ti accommodation lakay ou avèk timoun nan, it's okay. Pa egzanp, tout moun ka etidye 1 è tan, timoun sa bezwen etidye 2 zè tan. Si w ap voye l al achte yon bagay, fò w ekri yon lis pou li, pou l pa bliye l. Pafwa, si tout moun nan video game, li menm you have to do crossword puzzles. So these are the things that you do, modification to help with ADHD when it's mild. Men if a child has severe ADHD, and severe mean timoun nan, they really struggling, paske yo pa ka prete atansyon, ki ka koz yo ka aprann, pou yo ka to be the best person they can be. If you don't do it, se, you're doing a disservice. Se timoun, you know, they're gonna do it, but they're gonna struggle. Timoun nan ap struggle. Doesn't mean they're not gonna go through college, but they're gonna struggle. And si timoun nan t ap ba w 100, l ap vin a 70 la. No, my personal issue. That's what I was just. What did you say? That's what I was gonna say. The environment. Yeah. Maybe a smaller classroom environment could help adjust. 'Cause I have an example of one of my friend that he had his son in public school. And you know, it's the classroom, there's more children in the classroom in the public school. Once they told him that, they told her the same thing, you need to put him on medication, he has it. But then when he went to private school, in a smaller setting, he was able to adjust. Yeah, I mean, again, it's not for everyone. It's a spectrum. Yeah, it's a spectrum. Se yon spectrum li ye. But you see, But what I also want to say, in our community, I have seen many examples. A lot of time there is a truth to the diagnosis because we're so unfamiliar. You said a lot of times. A lot of times. I said no. Okay, wait. A lot of times there is a truth to the diagnosis, but because we're not familiar with it, we fight it. Even the parents ki di konsa, ok, l ap aksepte l mete lòt lekòl gen mwens. Ok? On lòt paran tèl bagay. Sa depann de paran kòman l pral reyaji. Paske menm lè n ap di n ap bring awareness, like, kòm nou di chapit yo anpil pou nou kouvri, n ap bring awareness again to understand where all this is coming from. Kòman nou pral, kòman nou kab travay pou myè, non sèlman pou pèsonèl nou, pou fanmi nou, pou sa nou vin konprann jodi a, kote n soti, kote n ye, epi pou pi devan moun tout laj. Ok? Lè w vin ou ekspoze pou vin gon konpreyansyon de sa y ap di nou yo, li mete w on fason mwens sur la défensive. Exactement. Paske ou gen dwa, nou di ADHD, si nou mention autism, that's another chapter ki very common. Ok? Ou wè diferans ant on timoun ou e pou anvan menm ti timoun nan, paran. M genyen youn nan intern yo, Léonie, l ap travay avèk timoun ki yo diagnostik pou autism. Se depi bonè, wi, lè yo dekouvri l, epi yo wè diferans lan ki fèt. Donk se pou ka di ke gen de bagay ke My sister Ketia, gen de bagay ki rive nou, nou pa t konnen. My sister Ketia ki yon nurse. Ok? Li di nou, never give those kids medication. Never. Ok? Paske Si moun otistik yo byen. Non, pa, anyway. Oh, non, ok. non, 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 ke tande, wi. otistik, ke Non, non, ADHD. Non, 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 tande. My personal opinion is a different one here. Paske I read all the stuff about that diagnosis and then the medical system do it. Paske mwen menm, base, sa m ap bay la, mwen baze l avèk yon pakèt nèg mwen leve avè yo, kote m te leve a, nèg sa yo, se nèg ki te konn pou kont ap bat tanbou pandan nan klas la. Pi bon adult ki genyen kounye a, responsible adult, se nèg sa yo. San medikaman, san terapi. What do you do about that? What do you say? And again, this is a personal perspective, pa vre? But ultimately, lè n ap gade diferan diagnosis sa yo, they on a spectrum, meaning se pa tout ki merite menm tretman. Pa vre? Perfect point. Sometimes you do a small, si n ap pale de ADHD, nou ka gade yon small classroom size, kote pwofesè a gen mwens elèv, li ka peye plis atansyon, sou elèv la, li ka ede l, li ka repete pawòl yo twa, kat fwa, menm senk fwa, paske pafwa gen yon attention deficit, gen yon lack of memory, gen yon inability to multitask, li ka fè sa. Men sèl sa ke m ap fè nou konnen, ke jan ke nou menm, kòm yon kilti, nou vrèman against, like Frantz said here, all of these, you know, the therapy and the medication management. Non, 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 pa against, non. What I'm saying, it's so easy, it's so easy for the system. It's so easy for the system So to it's put them in that. No, but one sec, the one second, let me just finish my point, I'll let you speak, is that sometimes we're doing a disservice. Pa vre, nou pa, se yon sòt de abi li ye. M konnen ke nou ka pa renmen mo a, men se yon abi li ye avèk timoun yo, paske yo gen anpil pwoblèm nan lekòl la pou yo aprann. Sitou ke kounye a, lòt elèv, lòt nasyon yo, yo chèche tretman. So yo nan klas kounye a avèk ke y ap struggle, yo pa gen terapi, yo pa genyen medication management, epi lòt elèv ki ka gen ti pwoblèm yo, genyen tou menm, genyen nan tèt pa m ki pa menm gen pwoblèm nan sou pwen pou yo gen medikaman, men fanmi yo vle yo overperform. Nou gen yon kilti, like, our Asian population, they wanna overperform. So, se pafwa, w ap di yo yo pa bezwen, yo di yo vle. They like to be achieve. Yo di yo vle, paske yo konnen they wanna overachieve. Yeah, but there's something, Even there's when something that they don't understand. Even Later on, in their 30s and 40s, these kids have issues. Not necessarily. I have all profession, I have professional of all level, all level still today on these medic. You don't take them every day. And again, I'm not saying that. I'm not. M pa vle ke nou panse m chita la pou m di nou ke medikaman is the way. Men m pa vle pou met nan tèt nou ke si timoun nan vrèman bezwen medikaman pou l fè live his best, to be his best self, m pa ta renmen pou nou rate opportunity a pou li. Paske menm ak medikaman sa yo, I have my clientele range from judge to attorneys to physicians to surgeons. And they all, a lot of them, It can be beneficial. that's all they basically, they need it to really give them that boost. Pafwa pou yo pran egzamen, they need it. Can you imagine? You going against people to take a board exam and you're struggling. And you're on medication? No, you're struggling, right? You're struggling because you can't. You, Yeah, that person is on medication? What do you mean? Pou ADHD, all this You need it. Some people need it to take the exam. Pandan n ap pale medication an, ok, kite l pale. That is a problem. I'm gonna combine both of you. Or three of you. My kids. I'm gonna talk about my kids. Your experience. My experience, exactly. Okay? To me, my kids was fine until one day, one of her professor, one of her teacher wanted him to be examined. I said, well, I don't mind. Any exam, I don't mind. Okay, so she went to the exam and everything to assess him, his mental capacity. And what they find out was he had problem with sequence. He doesn't know. He had problem with sequence. He aced vocabulary. He did very well on the other tests. The only problem that they find for him was sequence, meaning that he doesn't know which one come first, which one to do first and everything like this. So they suggested many other activities like, you know, a sport or a musical instrument or things like this. At the same time, one of the psychologists insisted, oh, you know, we have a program that you can put him to, he can spend 1 year in the program, he's gonna be fine and all these things. They have programs. If you don't say anything, they will put them in a program. What was wrong with my kids? Nothing. There wasn't anything wrong. I said, listen, I'm not gonna sign your program. I appreciate your test. I take it, and I didn't sign it. Because why I didn't sign it is because I refused for them to put him in the program. And the kid is fine right now? Of course, the kids is fine. They think, like you said, the kids went to college, 4 years college and everything. So what was wrong with him? So what I did, he wasn't doing as good as he should. But this, what happened sometimes is the environment that is wrong. So he's watching those kids doing all kind of nonsense. I'm not saying he was perfect and, you know, but the way he interact with those kids, you know, 1 year they drop him the first day in school, they drop him out of a swing. He had to get stitches and for his mouth and all this. So the environment, many times the environment is not appropriate for the kids. Yeah, exactly. So that's why when you put the kids in a different school, you see, public school and Catholic school, I'm not saying everybody should put their kids in Catholic school. I know they're expensive, but they have a different approach. In the public school, they can expel any kid. To me, my They're not very point, Katia, my point is so. They don't have any patience. They don't have any listen, and those, and they have some white But white student, teachers yelling at those black kids, not teaching them. And to give them medications. We have different viewpoints when it comes to that. So, and I think that we kind of left pou n kite anxiety avèk, Well, there are kids that need it, but not all of them need it. The thing is, you know, as I'm gonna wrap it up and say this as it relates to the children. I have adults now, right, who are my clients. Epi yo di m, oh my God, yes, y al lekòl, yo fè sa pou yo fè, yo se pwofesyonèl kounya. Men kounya, yo fè desizyon pa yo, they were tested again for ADHD, they have it, they on medication. And they endorsed to me. Paran m te fè m, did me a disservice. Paske jan m struggle, m konnen yo pa t kwè nan medikaman, yo pa t mete m ladan. Jan m struggle pou m pase tès, jan m struggle plis pase lòt elèv pou m etidye, jan m struggle paske m te gon pwoblèm. Gade jodi a, m pran medikaman m, lè m bezwen, I ace all of my reports. Se avoka, yo ace report. Can I get that medication? So sa, no, so really, but you know what I'm saying, Marise. So lè ke, kòm paran, nou, e nou fè desizyon pou timoun yo. I understand. Totally, m fè desizyon pou pitit mwen. M gen yon, my son is perfectly fine, he's 11, but when I realized at 1 years old, he wasn't saying words. My daughter was talking. Although the doctor said, oh, ti gason, everybody said, my husband, everybody said, oh, ti fi pwofite plis pase ti gason. I said, hey, I want him to start speaking. I had him evaluated. He had a speech pathologist come to the house at the age of 1 and a half. My husband was upset. Oh, se mwen menm k ap met timoun nan pa gen pwoblèm, se twò eklere nou eklere, all of that stuff. But I felt that my child, and guess what? My son, if I show you, he has great public speaking skills. He speaks well. He, you know, he does very well. But I knew maybe if I did nothing for him when he was 1 and a half, he had speech pathologists come to the house twice a week for 2 years. De 1 an jiskaske l al lekòl, l al lekòl. And when we talk about private school, both of my children are in private school. But at the same time, mwen kote private school la di, they go to private, but I see private school, but listen, I mean, they go to Private school gen pa yo tou, wi. Yeah, so I see, listen, And Catholic school. Let me say to you, let me say to you, let me say to you, the private school my children go to, they go from kindergarten to 12th grade. It's a college preparatory school in Manhasset. In Manhasset. But what I'm saying to you is, I see where kote ke yo fè timoun yo konnen tou, yo pa kapab avè yo. Gen anpil lan elèv lekòl timoun, ti gason, they both go to the same school, you know, it's a college preparatory school. Kote m di, oh, next year this person's not coming back, mom, they didn't renew their contract. Because the family, because the school feels that they need more than the school can give. So, pafwa, Catholic school la, se tuition nan ke y ap pran, so yo fèmen de zye yo, yo pa ba timoun nan sa l bezwen. So, let's not, so there's two ways. Pafwa, n ap di Catholic school, they want the tuition. But a good school, when they realize that they can't offer the services that the child needs, because Private school already have small classes. I think my children's school has like 1 to 14 or something, maximum. That's small enough. But even then, there are times, gen timoun ki bezwen 1 to 6, pa gen lekòl prive k ap ba w 1 to 6. You can only get that in the special ed classrooms of the public schools. And public schools have better funding, right? To help with all of this. Depending on where it is. No, but they should have. M pa konn kote yo allocate. I agree with you. M pa konn kote, m pa konn sa, I mean, they may not allocate the funds. Hold on one second. They might allocate, they may not allocate the funds, but public school have more funding. They do have more funding. They have more funding than private schools when it comes to children with special needs. Most private schools. So, not all private schools. Most private schools, but not all private schools. No, public school have more funding than all private schools. Some private schools All the private schools. They're not gonna allocate it for that. I know, 'cause I sit on boards. I'm a treasury for, but I'm doing about, for the national and the American Independent School. I sit on the board for that. Yo gen funding, yo gen plis kòb. Men kòb yo genyen an, they allocating it for, like, enrichment, like drama, you know, extra curriculum activity, language, traveling. That's what they're exposing the children to the world. But they're not using it for special education, because any special education that's granted for private school, it comes from the district. Okay, so that's fine. Now, let's conclude that, right? My point here, if you guys, I think Francine is sleeping. We're making her sleep. We're making her sleep. No, I'm listening. I'm just closing my eyes. My point is, I agree, we have to do the proper assessment for the kids. Of course. And put it in the proper setting. Of course. The point I'm saying, sometimes it's so easy for the schools to put people in the same boat that they don't belong with the other kids, and then they mess up the kids. That's the point I'm making. I agree with you, we should assess them, find out what they need, and give them what they need. I agree. So, pwoblèm ki pase ti gason nan, m pral ba ou. M ap fini, I'm not gonna say. Alec te lakay mwen, m te mete l nan private school at 3 years, 4 years age. Epi kounye a m pral mete l nan public school for bagay la, lè n ap tès nan DPOP, nèg la di mwen konsa, m gon doktè, direktè lekòl la di m, li fè tès misye, misye se yon bebe, misye gon on konpòtman bebe, behavior kids, ke pou nou kenbe l lakay nou for one more year, anvan l pran nan lekòl la, pou nou kenbe l one more year at home. Anvan l pran lekòl la, di konsa, li gen degre, doctor this and that, yon evaluation test, the way you talking about. And mwen menm abitye a lekòl, m leve nan lekòl. M di sa misye ap pale, sa ap di m konsa. Epi m pa voye li. M pa voye li nan, m pa okipe misye. Guess what? M kite l nan ti private school la, the small setting. The guy, li eksele jiskaske lè l rive nan kolèj, se paske misye pa serye. Depi l kon rantre nan kolèj, li toujou nan dean list. Toujou nan dean list, pwofesè a, ki gen sikoloji, li di l gen tout tès pou l pale yo, di misye, se pou l ret lakay li, se yon ti bebe li ye. But you know maturity, pafwa timoun nan deja mature, pafwa pa gen maturite then. Sometimes things change over year, this is why lè w ap fè evaluation, pou lè w pa ka use evaluation kindergarten and seventh grade. You know, it's year over year. You know, there's different factors sometimes, you know, again. Non, lè misye pran tès la, li teste misye devan m. Li ban m credential li, kòmsi mwen, tankou mwen m pa gen credentials. Li ban m credentials li, li di m tès mwen an, ki apwouve pa psychological board, ke misye se yon nèg pou fè 1 an, chita lakay li, li pa ka al lekòl nan timoun. Li ka pa gen matirite pou klas la. Ki non, ti nèg la li nan lekòl deja, depi l piti a 3 zan l al nan klas, yon pakèt timoun, 10, 20 timoun wi. But remember, like, again, okay, so I think Let's continue. Let's continue. Paske, you know, sometimes we put the children in the environment and they struggle a bit, but they'll get it. You know, children have good resilience. Ou konprann timoun nan, and they have good adaptation skills. So I agree with you. You know? We do the test. So you do it, again, it's what you feel is comfortable, because we have, you know, what's comfortable. As I said, for me, I just gave you my story. Yeah, you My son was 2 years old. I felt like, you know, he wasn't saying much word, 1 an et demi. I had him evaluated. You know, they even said, give it time. No, no, we do. No, no, we do that. So, you know, he was pointing, saying a few words, but I didn't feel like he was flowing because I always talk all the time, you know, so he wasn't The only issue I have with the system is that yo put you on a box straight. Si l pa antre nan box la, yo di l gen pwoblèm. Yes. That's my issue. Bon, m di w, wè, mwen travay avèk moun andikape. M te travay avèk andikape. M te gon youn nan moun ke mwen, pou mwen te care, pou ki te under my care yo, te gen youn, yon sèl nwa, yon jèn timoun. Yon sèl nwa. Toutan m ap, mwen toutan m ap gade pitit la, m di pitit sa pa gen pwoblèm. Pitit sa pa gen pwoblèm. Tankou la, tout lòt retade yo, tout lòt andikape, Disable yo, pa egzanp, yo di, oh, I like you, I like you, pa egzanp. Li menm li rete. Epi m di la, what about you? Li di, au fil du temps, mwen detekte pwoblèm. Yes, m di. Jisteman, paran ka pa kapab avèk li. M pa konnen, m pa konnen ki jan yo diagnose li. We're not gonna be guessing. M pa konnen ki jan yo diagnose li ki fè li te la. Wi. Men, sèlman. Ok, let's go. So I think, I mean, we takes us to like coping strategies, pa vre? So I think we kind of even answered, nou reponn kesyon yo tou la. Coping strategies se kijan, Bwè tafya? Bwè, bon. Coping strategies se kisa nou ka fè ki ka ede nou avèk strès, ki ka ede nou avèk, you know, tout sa, sa n ap, tout feeling nou yo, ki pa, ki, wè, ki, that could prevent us from, for it to get into the anxiety phase. Pa vre? So pafwa se family support, pa vre, community support, jan n ap pale la, pa vre, nou defoule nou. France, m ap voye yon bil pou ou, paske nou defoule plis ke Natia, Natia, ou pa bezwen pè. Si l pa ba w, m ap fè bèk li sou afè li. L ap bay li. Non, paske France ap bay li. Defoule jodi a, li menm. Eh, France. E pè a, pè a ki fè sa? Avè l. And so really, right? So basically, community support as we get together, jan n ap pale la, nou tout feel, you know, we got to relieve something. We all, nou tout ap kite la avèk on lòt panse. Pa vre? Nou tout ap kite la on lòt jan. So se tout ti bagay sa yo ki enpòtan lè nou strese, ki jan pou nou defoule nou. On lòt bagay ankò nou fè se fanmi nou, nou rele zanmi nou, nou rele fanmi, nou get together. Sa k ka tande, genyen ladan yo tou ki pa ba nou twò bon ide, fò nou fè atansyon tou. Wi. N ap di w. Anpil ladan se yo k stress la tou. Yeah. Se yo k stress la. Yo chèche sa k pa stress yo. You know, the ones that are like really, that even-minded, that, you know, that even, that, you know, that have your well-being and, you know, intact. Pafwa gen, di, oh, pa pale de sa, pa okipe w de sa, but, you know, y ap ede w, but fò vrèman, fò you have to take care of it. Paske si w pa okipe w de sa, w pa pale de sa, l ap rete, l ap build in. Right? Pafwa, men pa pale de sa, entèl, ah, but you, they thinking they help you, but se sa sèlman yo konnen yo ka di w. Pa vre? So pafwa tou, But pafwa w ka ede tèt ou pou kont ou, wi. Wi. Oh, yeah, Pou nou ka fè self-care. Yeah. Okay, let me give you one example. One example. When my ex vanish, kèlkeswa konvèsasyon an, se toujou, w ap pale avè mwen, se toujou non ki vini. M ap pale a pitit sa yon lòt bagay, non vini. Epi son lè m ap tande yon emisyon ki nan radyo Solèy, emisyon, misye te rele Fanm. Epi Maud di yon pawòl, epi e Maud li pa chanje m. Maud di konsa ke mari l la kontwole vi l, chak minit, chak segonn, chak è. M di, oh, sa Maud di la, se pou mwen. Epi fanm dèyè, jamè. Ou konprann? Ou aprann, ou ka geri tèt ou pou Sa rele cold turkey, cold turkey. Wi, men sa m vle atire atansyon Francine tou, lè w di w ka fè l pou kont ou, ou te koute radyo a. Paske fò gon sous, pafwa, ki deklanche, se nan sans sa n ap di. Se sous la. Ou te koute radyo a, nou chita la. Se sous sa n ap di nou. Se yon sous kominote. Se yon sous. E an menm tan, ki rantre ladan, ou tande. Ou tande sa ki vini pou ou a. Paske ka gon lòt moun ki tande, epi se yon lòt bagay li fè pou li. Fò gon sous ki ede w. Menm lè w ap fè l pou kont ou. Yes. So sa se yon sous kominote. Mari renmen sous li menm. Then religion. Religious organization. Oh, very important. Ou al legliz, pa vre? Oh, kounye a m ap ba w opòtinite a, wi, pè. Pè Moïse, Pè Moïse. Se pa pastè, se pa pastè, Pè Moïse. Pè Moïse, m ap ba w opòtinite a, pou pale kounye a. Kijan ke ou te ka ede, kijan w ede kominote a avèk strès, anxiety lè yo vini, kijan w ede yo? M koute. Lè yo vin tande w. Fè ti bagay, ou koute yo. Ok. Ou koute sa yo di w, epi ou fè istwa yo avèk yo tou. Nan istwa yo, ou repere yon seri de bagay, epi ou adrese a yo menm, yo menm, pou wè kòman yo viv sa, epi gen lè ou ba yo konsèy. Se tou, ou pa Bondye, men ou fò konn koute. Si w pa konn koute, ou pa ka bay konsèy, ou pa ka repete yon seri de bagay ki pa bon. Fò w koute moun nan, fò w konn istwa moun nan, epi pou wè, paske sa w bezwen fè ou menm, se mete moun nan alèz, se ede moun nan. Ou konprann? Alò, gon pakèt bagay ki dèyè tou, yon seri de moun k ap ki terapis, sitou nan peyi n ap viv yo, moun yo vle kenbe w toutan, pou sa fò w konnen sa, yo vle kenbe w toutan pou yo kapab fè kòb sou ou, fè ki jan medsin sa mande, yo fè w bagay, ki yon seri de tretman ki radikal, men yo pa vle ba w li paske si n ap pèdi kliyan, pèdi bagay sa, tout bagay sa fò w konnen yo tou, antanke responsab. Donk responsab ap chèche fè toujou, fè le byen maksimòm ou kapab fè. Men fò w, tout moun pa fè l konsa toujou, paske gen moun ki lòt kote, yo nan enterè, men fò pa gen enterè. Se nan sans sa, lè w se yon relijye w ye, ou vle fè bagay tout bon vre, fò w aksepte pran risk fè sa pou fè a, sa pou fèt la. Fò w konpetan tou, fò w gen konpetans pou sa tou. Se tou, pou mwen. Ok. Paske mwen, lè moun vin kote mwen, m koute w, m fè istwa avèk ou, pou m repere nan sa w ap di yo, paske m gen eksperyans, m gen etid tou mwen menm. Donk, m repere sa moun nan, pou wè tout obstak ki genyen yo, epi de la, ou di, men, kijan pou m fè m ede tout bon? Men fò w onèt, en. Epi pou wè ke ou ede tout bon vre, epi lè sa, ou ba l yon dyagnoz, men ou ba li onètman. Epi gen de moun ki pare pou koute w tou. Epi y ap fè travay pou yo koute w, pare pou yo koute w. Oh, yes. Se konsa. Gen ki pa pare tou. Se sa, epi dikou, l al fè travay avèk tèt li li menm. Epi si l gen pwoblèm ankò, li vin kote w, men sinon, ou ba l libète, ou ba l posiblite pou l geri tèt li li menm, pou l responsab tèt li li menm. Men ou pa ba li li, ou ba li avèk fwa, avèk amou, epi avèk detèminasyon, kwa. Epi se sa pou li. Se sa l sipoze ye tou, dayè. Trè byen. Vwala. M poko janm tande vwa Mimoz. Mimoz, qu'est-ce que tu dis? Mimoz pale, wi. Ou te pale? Yeah, she did. Okay, what's your... Small, small. You have to meet the client where the client is. And when somebody come to you, well, I'm a social worker, so a lot of these things make sense to me. So. Mwen regret mwen te envite Simon. Yes, so you have to, first of all, meet the person where the person is. Yes, yes. Exactly. And from there, you progress, day to day, you progress as a therapist, and get the person to trust you and open to, and you gotta try to be, engage the person, you know. So this is the way that you get the person to open up and accept responsibility. How about you, Maryse? I'm gonna take over. Nan anpil bagay ke nou di la yo, lè nou di kòman pou nou ede yon moun, nou menm kòm Tout pale, tout moun share ide, pou nou kontinye moun, epi pou nou ouvè opòtinite a pou sante mantal la ka fèt. Paske gen anpil stigma, gen anpil barriers, pa vre? Men nou menm la, you know, significance of the butterflies to say, you know, it's almost like, you were here, right? Now let's share it with others. Pa vre? So, nenpòt moun ke nou tande, ki gen nenpòt sitiyasyon relating to, you know, to mental health, ankouraje yo. Ankouraje yo pou yo to seek professional help, right? If you can give them good word of advice. Because one of the things in our community, as I can't say enough, is the barriers. Menm si n ap pale sante mantal, sante mantal, sante mantal, men m still santi nou pa avanse pou nou mande èd la. Jan ke si nou tande tansyon nou wo, nou kouri al pran medikaman tansyon an. Lè nou tande sik nou wo, nou kouri al pran medikaman, kolestewòl la wo, nou kouri al pran. Egzamen tès la bezwen nou. Nou pa, you know, nou pa kouri, nou pa pran l osi, nou pa mete l nan menm kapasite avèk physical health la. Men chonje byen, si pa gen mental health, pa gen physical health. It's, you know, they work in sync. So just keep an open mind. And my sister here, I'm happy, you know, when she, lè l eksplike ke l te genyen, lan travay li, they had the mental health sector. And that gave her good insight. Ke li menm, fò l al, she has to do more to know more about the syndrome. But wè, li toujou prete atansyon a sous yo. Se sa k rive l tou. Paske se sa n ap di, pafwa nou ekspoze a yon bagay epi nou di, ah, bagay sa e pa pou mwen. Li menm, li prete atansyon a sous yo. Ki enpòtan, ki vrèman enpòtan. Ke se menm nan tren an, li wè bagay la nan tren an, sa entèpele li, li retounen sou li. Donk sa vle di nan anviwònman nou, nou gen de bagay ki ka vin prezante, ki kab ede nou pou nou sonje ke nou an transfòmasyon kontinyèl. Se Eddy ki jan? Frantz, oh, ou pa konn non mesye apre tout tan sa? Men prèske menm non avè w. Bon, Francine, Frantz. Frantz, Frantz, Frantz. Nou son twin wi la. Frantz di yon bagay la, menm kote a m gon flashback de Ayiti, lè matant lan. Sa k te rive mwen, lè m te timoun, m te renmen manje, m toujou renmen manje. Men, ka tant mwen, se leve sa fè m pa janm jwe avèk tè, avèk poupe. Se toujou ka tant lan, se leve, benyen, abiye, manje sa y ap ba ou an, rete, tann midi, rete. Men, li te gen pitit li an, e sa fè m pa janm manje aransò, sa etan m granmoun vin manje aransò. Se te ban m patat a ti fil la, pakèt grès avèk aransò, epi li menm se de bon jan bannann avèk mori. Lè w di sa, m gon flashback ki vini. Men, m te fin bliye sa, men se lè w di sa, m di, oh, se sa yo te konn fè tou. E sa yo te konn fè. Men, lè manman m antre, m te vle al an pansyon. Gran sè m nan menm pa vle al an pansyon, mwen m te di e pou yo mete m an pansyon. Men, m te gon chans pou m te di manman m sa k ap pase. Epi, m te wè manman m gon makomè li, epi makomè a toujou voye di m y ap pou m al pran leson. Men pa leson non m al pran, se manje y ap ban mwen. Yo toujou paske m toujou grangou. Epi menm lè Frantz di sa epi m gon flashback, m di ah! But you see, ou wè mo flashback la w di ankò. Se sa k fè ke talè an, lè Kazèk t ap pale, nou di w lè yon moun vini pou l pale avèk yon moun, nou koute li pou nou ede wè istwa li, pou nou pa, paske chak moun diferan. Ou konprann? E se sa k fè ke li bon tou lè n fè gwoup. Gen de lè youn pale pou lòt, youn ede w reveye yon bagay ki nan bagay pa w. Wi, wi, kontinye. Wi, m kwè se sa sèlman. So kounye a m ta ouvè, you know, so I wanna open up to hear from chak. Zanmi e kòm fanmi, lè w rive avèk yon moun, e ou pa ka bay sa w pa genyen. E anpil fwa sa depan de ki moun k ap pale avè w, kisa l ap di. Si mwen menm m ap pale avèk yon moun, li ka, e nou ka pa itilize menm mo yo, ke se Francine, ke se Frantz, natirèlman li prale pa mwen menm ki yon social worker, ki fè terapi, ki fè tout bagay sa yo, m pral pran yon lòt apwòch. Ou konprann? Men sa ke mwen menm mwen ka di ki komen, sitou pou nou menm lè n ap di o nivo terapi, ou fè asèsman, ou koute moun nan, e nou chak genyen, m ka di fason nou. Gen terapis ki di w, an an, mwen m p ap adrese bagay sa, m pa vle moun nan fache. Nou gen diferan stil, m ta vle di, diferan stil. So, lè w vin devlope yon relasyon avèk yon kliyan, avèk yon moun ke w ap travay, li fè w konfyans, you gain trust. E pèsonèlman, m toujou di nenpòt kliyan, si m ap pale avèk ou, gon bagay ke m di w, ke w pa kontan, di m. Paske m pa gen entansyon pou mwen fè w mal, m pa gen entansyon pou mwen hurt ou. But I'm very much of a honest and direct person. So, m pa vire adwat agoch. So, and at the same time, kliyan gen dwa, li pa vle m kòm terapis. It's okay. Paske nou chak gen diferan fason ke nou adrese sa n ap di an. Lè w fè asèsman avèk yon moun, moun nan vini li di w yon bagay, gen moun ki pa vle tande, li vle tande sa l ta swete w di an pou l di se sa w di l fè. Tandike sa l pote a, sa l di la, se pa sa pou ta di vrèman. Donk lè nou di pou nou kope, n ap ankouraje moun pou pale avèk yon moun, ke se nan fanmi yo, tankou youn nan te di, gen de lè bagay la kòmanse menm nan fanmi yo. Ou ka konnen ki zanmi pou pale avèk li. Ou ka konnen paske ou konn wè ke ou konn ap pale avèk yon zanmi oubyen yon moun, nou konn se de bagay nou pale, pa konn sa deja. Nou pale sou yon bagay ki trajik, men li vin tounen yon joke pou nou. Jezi. Konprann? M deja konprann. Jezi. Depi m di Jezi. Ou konprann? Donk, nou devlope Ke se o nivo pèsonèl, ke se o nivo familyal, ke se o nivo yon terapi ou ta genyen, ou vin devlope yon relasyon de konfyans. Ou konprann? Donk, se sa ke m ta di. E menm jodi a ke nou la, nou vini pou nou pale sou strès e anksyete, gade tout koze nou di. Koze pale, wi. Nou antre nan anpil chapit e li kòmanse avèk kesyon. Chapit avèk vèsè. Nou antre, nou te ekri yon liv la. Nou kòmanse avèk tès lan. E mwen swete ke nou chak e ki pral ale, lè nou ale, gen bagay ki pral kontinye rimine nan lespri nou. E pèsonn pa oblije konnen sa k pase. Nou responsab pou li. E m ap pwofite pandan ke nou nan moman sa a pou mwen pote yon lide ke m te deja genyen. Nou kab wè ke sou ti sa ki chita la a, kisa nou wè la a? On papiyon. On papiyon. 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 Poukisa nou panse gen papiyon sa la? Pou nou ka fly. Ok. Transfòmasyon. Transfòmasyon, fly, kisa ankò? Pou nou fly, transfòmasyon, kisa ankò? Just come in the middle of it. Yes, transfòmasyon, fly, kisa nou di ankò? Papiyon. Pou mwen, papiyon reprezante bote nati. Bote nati. Ok. Freedom to be. Freedom to be. So I say fly, freedom to be. Happiness. Ok. So nou di fly egzakteman, paske m ap prale sou fly la dabò, ou konnen fò n sò ba w bagay la klè. Ok? Si w pa gen zèl la pou w vole. Ok? Pou w vole. E nou chak, nou gen zèl, men pafwa nou pa pare pou vole. Nou pa konn ke n gen zèl, ke n ka vole. Se senbòl sa ke papiyon, wi, se senbòl sa ke papiyon reprezante. E nan jan l reprezante lan, pou nou di ke, Mimose di freedom, e pou w ka vin free, e va di transfòmasyon. Papiyon an, pou tèt pa li, li soti nan pwosesis de transfòmasyon. Kòman papiyon an kòmanse? Caterpillar. Se yon ti cheni. Yon cheni li ye. Yon ti cheni li ye, ok? Lè l atè a, nou ka pase, nou pile l, nou pa menm wè sa vle. E pa vre? Li kòmanse kòm yon ti cheni. Cheni sa vin devlope, li transfòme. Nou ka di ke se pa au jour le jour. Se pa nenpòt papiyon. E papiyon ki vin lakay ou. Non, sa se lòt koze. M ap fini sa. M ap fini sa. Koute, non. Non, non, papiyon. M ap fè foto paske n ap voye bil la pou ou. Koute, non. Papiyon sa w ap pale la, lè l fin papiyon, menm lè w gen zèl, fò w konn sa w ap fè ak zèl ou. Sa se sa. Men lè nou, egzakteman. Donk lè nou di ke se yon pwosesis de transfòmasyon, pou ka vin free, pou itilize zèl ou, donk ou pral poze pwòpreman kote pou poze. E se sa k fè ke nan sante mantal, e senbòl la toujou la kòm papiyon. Mwen menm sa se yonn nan bèt ke m toujou renmen, si nou, m toujou gen papiyon. Sitou kote l soti a. Ok? So, nou menm, e nan espri sante mantal la ke nou ap ankouraje tout moun pou kab genyen transfòmasyon sa a n ap pale la, pou nou kab gen freedom sa a, etsetera. Nou kab wè deja nan konvèsasyon nou fè lè n ap pote awareness la, n ap pote pou nou pran konsyans de kòman nou genyen nan vi nou dè etap pou nou fè e istwa nou, chak rivyè nou travèse, chak mòn nou te monte, chak moun nou rankontre, chak epòk nan vi nou, non sèlman pou nou menm, pou pitit nou, pou fanmi nou pi devan, kòman sa ap pote anpil. Donk nan, nou, m pa konnen enpe nan nou ladan, nou te envite nou, e nou gen yon gwoup ke ansanm avèk Katia. Katia li menm mwen kontan l la a, paske Katia lokal New York, nou konnen kounye a mwen se Floriyorkè m ye. Ke ansanm avèk Afali, Katia te deja di ke li gen liv Love and Laugh e sèvis pa li. Katia pote ap pote skills li pou n travay ansanm avèk Afali pou kominote nou an, pou nou kab ede kominote an devlope kapasite sa a pou n transfòme de ti cheniy nan ti vè tè a nou atè a pou l vin tounen papiyon pou zèl li vole trè byen. Donk nan lespri sa a, nou ap fè rankont an liy, men o nivo lokal tou n ap fè rankont. Chak fwa ke nou, n ap vin gade, men nou kòmanse la nan 2025 lan. Konbyen nou menm ki la jodi a? Nou 7. Ok? Nou sèt. Sa vle di pral gen sèt papiyon ki pral pran lari a kounye a. Kòman sèt papiyon sa yo pral pran lari an? Se pou ka di lòt moun yo pou yo vin fè kò tou. Non sèlman lè nou rankontre ansanm, men lè nou an liy. E nou pral ba nou yon ti meday, yon ti pin. Ou ka mete l jan w vle, lè w vle mete l. Ke gason, ke fi. Ou ka mete l lè w ap sòti. Men sa m ap gade nan lespri e global lan, mwen vle evalye nan konvèsasyon yo à la fin de l'année, si Dieu veut, chak papiyon k nan lari a, ki vle di nou menm, de moun ki te patisipe e nan diferan kontèks ke nou fè yo, si w te vini 2 fwa sou 6, oubyen w te vini 3 fwa sou 6, pou w ap prete atansyon ase, epi alafen, n a evalye ansanm. Non sèlman sa nou fè nan chanm sa a, kisa nou pote deyò a. Paske menm lè zèl nou ka poko fò, tout sa n genyen nan nou menm yo ka rive avèk transfòmasyon nan lespri nou. Paske sante mantal, nou di se chemen liberasyon. Tout bagay nou pale yo, kote yo kòmanse? Nan tèt nou. Yo kòmanse nan tèt nou. Yo pèmèt ke nou gen feeling, nou gen feeling yo, pafwa nou konsyan de li. Sometimes we don't even know the feeling. Nou just santi nou yon jan. Tankou lè Katia ap pale de reyaksyon fizik ki rive, pèsonèlman, mwen reyalize, se pa jodi a, depi lontan, lè mwen anxieuse, gon bagay ki rive m, se dyare m genyen. Li bon pou konnen ki sa w genyen. Mwen menm tou. Paske lè w konn sa w genyen, ou konprann sous la, nan lòt sans mwen di. E ou gen dwa se maltèt ou genyen. Ou gen dwa wè se dlo k ap koule nan zye w. Donk chak bagay sa yo, yo trè trè enpòtan. Donk m pral pwofite mete ti mizik mwen an pandan m ap bay papiyon. Paske ti mizik sa a, m ap ba nou papiyon an. N ap pran papiyon an, n ap kenbe l, n ap gade koulè a, nou tout pa gen menm papiyon. Se de ki menm sèlman, si tout pa menm. N ap gade l, aprè n ap di nou kisa papiyon lan di w nan tout sa nou di la yo, s on travay a venir pou zèl nou, kèlkeswa kote w ye a, zèl nou poko fin pran. Transfòmasyon toujou posib. Ok? Donk m ap mete mizik lan epi n ap pran papiyon pou nou fè yon ti medite avèk papiyon. Ok, fè mwen. You gonna watch me giving them out?